M espere ke nou byen. Jodi a nou pral fè yon ti pale de kèk règ ki enpòtan pou nou kapab genyen de bon cheve, pou cheve nou kapab bèl. M espere vrèman n ap enjoy videyo sa. Mete yon like epi abòne avèk chanèl la si w poko te janm fè sa. Pataje l avèk yon zanmi w, yon fanmi w. La n ap jwenn de videyo an kreyòl kote ke nou ap pale de cheve, kote n ap pale de bote, kote ke n ap pale de tout bagay sa yo ke nou bezwen de po pou nou kapab fè tèt nou jan ke nou vle ye an, jan ke nou ta renmen nou parèt. Ok, paske sa sipè enpòtan. Kòmanse, premye règ ki enpòtan pou kapab genyen de bon cheve ou de bo cheve, se pou kapab konnen ki tip de cheve ke w genyen. Gen anpil moun, yo ap fè tout sa yo wè tout moun fè, men yo pa konnen poukisa yo fè l, ni èske sa ap itil yo antanke tip de cheve ke yo genyen sou tèt yo a. Ou dwe analize pou konnen cheve w. Pou konnen cheve w, genyen plizyè etap nan cheve w ou dwe konnen, plizyè pwen nan cheve w, si w poko konnen yo, ou poko konnen cheve w. Menm lè w ap itilize cheve a chak jou, gen l sou tèt ou chak jou, si ke ou pa konnen pwen sa yo, mwen m estime ke w poko janm konnen ki cheve w ye. Premyèman, ou dwe konnen ki tip de cheve w genyen. Pou fè sa, ou kapab konnen si se cheve 4A, 4A, 4B, ok? Sa enpòtan, byen ke klasifikasyon sa, anpil moun pa kwè ladan l, yo di ke, waw, sa se sipè klasis, sa se pou defini moun ki gen bèl cheve, bon cheve, moun ki gen cheve mwen bon, m pa konn sa k rele bon cheve ni pa bon cheve. Pa egzanp, mwen menm, mwen genyen 2 tip de cheve sou tèt mwen, e sa se yon gwo pwoblèm pou mwen, paske mwen gen devan cheve m ki se 4B, sa vle di devan cheve m sipè boukle, nou ka wè cheve m devan, nou wè la, cheve m sipè, sipè boukle, yo vrèman soup, yo vrèman fasil a manipile. Epi dèyè m, mwen gen cheve m ki se 4C. Cheve 4C a se yon cheve ki pi difisil, cheve ki pi, pi, pi difisil pou manipile a, se li ke mwen genyen dèyè tèt mwen. Yo rèd, yo pa fè boukle, yo toujou mare kò yo, toujou fè pwav. Pa kont devan tèt mwen, yo sipè boukle, yo sipè lache, bouk yo sipè, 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 sipè defini. Donk, devan tèt mwen, mwen pran cheve nan fanmiy papa m, paske granpè m e milat, dèyè tèt mwen, mwen pran cheve granmè m, paske granmè m se nègès. Donk, mwen pran yon mix des deux ki sipè enteresan, ke mwen renmen, men ki difisil pou kenbe, paske de teksti cheve a sipè difisil. Donk, mwen menm, sa ede m, nan sans ke, piske m konnen mwen gen de tip de cheve, dèyè cheve m, lè ke m ap penyen, mwen penyen dèyè cheve m avan, paske lè m rive nan pati devan an, mwen pral bouke, paske devan an vrèman souple, ok, mwen ka fè l fasil. Nou ka wè dèyè tèt mwen jan yo grenn, nou wè, sa se bon grenn cheve pwav la. Epi devan tèt mwen, nou wè jan yo sipè, sipè, sipè boukle. Wè la, m pral montre nou. Nou kapab wè devan cheve m jan yo boukle. Nou wè yon bouk ki gen devan tèt mwen, nou wè? Nou kapab wè jan bouk yo sipè defini. Nenpòt kote m ouvè cheve m devan, n ap wè se bouk la, ti bouk, ti bouk sèlman yo ye. Ok? Men dèyè tèt mwen, n ap wè se bout pwav. Donk, lè m ap penyen, jan m di nou an, mwen penyen dèyè tèt mwen avan paske mwen konnen ke m ap bouke. Si m pa gentan fini l, it's ok. Dèyè tèt mwen gentan fèt, aprè m ap fè devan pi fasil. Mari m ka ede m fè devan paske li sipè fasil. Men lè ke m ap penyen, si m al fè devan tèt mwen avan, kòm m fin fè devan tèt mwen, m sonje m pral fè dèyè a, m jis, oh, m pa gen enèji ankò, tout fòs mwen fin pase nan devan tèt mwen, donk mwen prefere fè pati ki pi difisil la avan. E donk, sa pa vle di yon cheve pi bon, yon cheve pi pa bon, jis chak gen difikilte yo, chak gen fason pa yo, e sa fè m renmen grate dèyè tèt mwen. Avan mwen te toujou konn grate dèyè tèt mwen pou yon senp rezon, pou mwen kapab pa genyen pou m deal avèk pati ki pi di pou mwen, ki toujou fè m kriye, paske m pè peny anpil, m se yon moun ki pè peny. Epi nan menm sistèm konnen cheve w sa, li enpòtan tou pou ka konnen powozite cheve w. Powozite an, kisa powozite a ede w fè? Li ede w defini ki stil de pwodui ou kapab itilize e kòman pou aksantye sou idratasyon. Si w gen yon cheve ki sipè poreux, li mye pou ou kapab idrate yo, epi a la fen, sele idratasyon pou idratasyon ka dire w plis tan. Byen sele idratasyon. Men si w gen yon cheve ki sipè peu poreux, ki trè peu poreux, li mye ke ou pote aksan nan fè pwodui penetre nan cheve w. Sètadi itilize de kas chofant, itilize, lè w fin mete pwodui yo nan cheve w, mete yon sachè plastik menm lè w pa pral lave cheve an, pou pwodui an kapab penetre le maximum possible. Epi sele idratasyon an se pati ki mwen enpòtan, paske pwodui sa yo gentan rantre nan cheve an e li tèlman difisil pou yo sòti ke ou pa gen pwoblèm sa. Men pa kont, lè yon moun gen yon cheve ki trè poreux, li gen pwoblèm sa. Pou fè tès porozite an, li fasil. Mwen kwè mwen mete plizyè videyo la deja, sinon nou ka al gade nan chèn fransè m nan ki rele Love Afro, kote ke mwen pataje sa. Pou kapab fè sa, ou jis bezwen yon cheve ki pwòp. Lè cheve a pwòp, ou mete l nan yon vè dlo. Cheve ki rete anlè a, sa vle di se yon cheve ki. trè peu poreux, li pa absòbe dlo a, li pa lou, li pa bwè dlo. Yon cheve ki rete nan mitan, se yon cheve ki nòmal, e yon cheve ki ale nan fon vè lan, se yon cheve ki sipè poreux, tankou mwen menm. Devan cheve m sipè poreux, dèyè tèt mwen yon ti jan mwen poreux, men mwen gen cheve poreux an rezime. E jan nou wè a, menm teksti, menm teksti la diferan, porozite an diferan, donk yon moun kapab genyen plizyè stil de cheve nan tèt li. Sa pral depann de jenetik ou, sa pral depann de ras ou. Yon moun gen dwa sot nan yon fanmi ki gen milat ladan l, epi tout cheve l soti swa, san ke manman l pa ofisyèlman gen cheve swa ladan l. Jenetik lan jwe anpil nan ki tip de cheve ke w ap genyen. E dezyèm pwen an se jan nou ap manipile cheve nou. Manipilasyon cheve nou trè enpòtan. Bay pou n ap penyen avèk ti peny fen, fò cheve a pa, fò peny lan pase pou l fè. Devan tèt mwen m ka pèmèt mwen m fè cheve m fen a yon peny. Men dèyè tèt mwen, m ba w garanti, m fin pase l kounye a, m retounen pase l nan 2 3 segonn, li gentan retresi, li gentan di ankò. Paske cheve dèyè tèt mwen se pwav, ok, se konsa l ye. E donk, lè ke w ap redi pou w fè cheve w fen, paske w wè petèt entèl lè l pase men nan peny nan tèt li, peny lan pase vit, nou pa gen menm stil de cheve. Nan menm tèt nou, nou ka wè de teksti ki diferan. Donk mwen menm mwen ki te goumen avèk cheve an, dayè se yon bagay m pa t janm renmen lè yo te konn penyen m, pou y ap pase peny, pase peny pou peny lan kapab swa. Jan de enstriman n ap itilize pou nou manipile cheve nou, si n ap itilize yon peny gwo dan, yon peny ti dan, tout sa yo sipè enpòtan pou nou wè manipilasyon. Lè n ap fè très yo, pa fè très yo twò sere, e pou nou kapab ranmase, pou nou pa al depenyen ankò. M ap penyen la pou 10 an m p ap depenyen. Vo mye w repenyen plizyè fwa nan mwa a, tan ke ou eseye penyen pou w ka rache devan tèt ou. Lè w fè yon movèz manipilasyon, cheve w rache, sitou devan tèt lan. Nou menm fanm nwa, nou soufri anpil de devan tèt ki rache, paske nou vrèman mal manipile cheve nou. Donk, pran swen cheve w, pa itilize pil bwòs, pil peny ki pral fè cheve w kapab gen pwoblèm pi devan. E lè pati sa yo rache, aprè pou w kapab retounen genyen yo, se pati ki pi difisil pou w kapab rekipere nan tèt ou. Ok? Aprè sa, nou gen yon twazyèm pwen ki se dènye pwen an, paske se 3 pwen nou pral pale de li. Dènye pwen an se idrate cheve w oubyen pa nouri cheve w oubyen les deux à la fois. Mete yo nan menm sak paske idratasyon a nitrisyon se youn nan bagay ki pi enpòtan pou nou menm fanm nwa, pou nou menm ki gen cheve afwo. Lè ke cheve w pa byen idrate, lè ke cheve w pa byen nouri, li p ap bèl, li p ap gen bèl aspè. Tankou jan nou wè cheve m parèt byen klere, byen bèl la. Lè l pa gen sa, li p ap parèt. E idratasyon avèk nitrisyon se yon bagay ki ede nou manipile cheve a pi fasil. Ou pa ka kòmanse manipile cheve a, kòmanse penyen san ke cheve w pa t idrate. Mwen menm, mwen toujou menm idrate cheve m kèk tan avan menm ke mwen kòmanse penyen. Sa ap ede ke cheve a kapab rete idrate, sa ka ede w lè w pral penyen pou kapab soufri mwens, sa ka ede w lè w pral penyen pou cheve a rache mwens, ok? Donk li enpòtan, sitou timoun yo, anvan nou penyen timoun yo, byen idrate cheve a. Pa idrate cheve nou a lwil, lwil pa idrate cheve. Fòk nou met dlo. Si nou pa gen yon bon pwodui, yon krèm, itilize dlo, dirèkteman dlo pou nou kapab fè sa. Mwen menm tou mwen gen yon bon pwodui, mwen gen de trè bon pwodui ke mwen vann, ke nou kapab itilize. Dayè m ap mete website la la, nou kapab al gade. Ok, donk idratasyon trè enpòtan pou nou kapab fè yon bòn manipilasyon de cheve. Donk nou wè tout sa yo melanje ansanm. Konnen cheve w, konnen kijan w ap idrate l. Lè w fin idrate l, w ap ka manipile l pi byen. Donk ce sont les trois règles d'or pou nou kapab genyen de bons cheveux et de très bons cheveux, ok? So mwen renmen nou anpil, mwen voye gwo bizou pou nou, n ap ankò nan lòt videyo. Bye, hasta luego.